mwen, jan w pase? Ay, fini. Vide dlo nan chodyè a pou mwen, silvouplè, cheri. Oh, cheri, apa w gentan antre? Oh, sa l gen la? Sa l gen la? Adodo! Adodo! Bòs Masèl vin ede m! Bòs Masèl vin ede m! Adodo! Frape ti nan figi l pou wè. Sa l gen la, Jezi? Cheri, leve, Adodo, Adodo, sa w gen la cheri? Cheri leve, sa w gen la? Sa w gen la? Sa ou fè bòs Masèl? Ou fè m mal. Kisa boubou? Ah, ou fè m mal. Sa m fè w la cheri? M pa fè w anyen non bebe. M lave veso, si m pa t bezwen grate, m t ap jete l. Ba bòs Masèl li. Bòs Masèl li l la. A vle di pou grate w ap fè tout bagay sa la? Bòs Masèl li. Gade yon zen mezanmi. Adodo, m pa renmen lè w konsa, m pa renmen lè w nan eta sa. Fò w fè ti efò pou leve. Sa w santi menm? M pa bon, kò m ap fè m mal. Sa w santi? Mennen w lopital cheri? Non. Ok, m al nan famasi an la, m pral achte 2 konprime pou ou. Men, m genlè ap tou fè yon ti soup pou ou. W ap bwè soup? Men si w pase jounen an m wè w pa leve, m ap mennen w lopital wi. M pa al lopital. Ou fò al lopital? Bon, ou kouche la, ou pa janm fè yon efò pou leve menm. Fè fè graten. Soup lan? Soup konn fè graten? Pa fè. M pa kwè soup konn fè graten. Fò m ta jwenn bon pen rale epi pou m te ka fè graten an, men si m pa jwenn pen rale, pen fre, ou konnen. Si w pa rache tout pen an, bout la ap kole anba l. Pa rache tout pen an pou bout la kole anba l? Chaje. Men kanmenm m pral eseye fè soup lan paske m wè w pa byen menm, epi ou pa manje tou. M pral fè soup lan pou ou tande. Si w santi w byen wa rele m. Non, m pran chòk. Ki chòk ou pran la? Ou tonbe sou tè? Adodo fè yon ti efò non, ou konnen fò w al travay, ou plen aktivite pou fè. Kliyan ap rele w, ou pa menm ka leve menm pou w ka al travay menm. Fò w fè yon efò, e gason w ye, fè yon efò ou leve. Te pale a, m te pale. Hein? Te pale, tribinal la konnen m pa vle. Ou te rele? Wi, dakò. M al fè soup la pou ou. Wi. Bonswa madam. Bon, kòman ou ye la cheri? M anfòm wi, ou menm? Ah, m pa wè w menm. Ah, m la, m pa fè zòn mwen isi fasil. E rezon k fè m vin la, e pa si mwen ap rele Adodo depi maten nan telefòn m pa jwenn li non. Kò Adodo pa bon depi avanyè non. Kò Adodo pa bon, sa w di m la? Non, kò Adodo pa bon, Adodo vin sot travay la, Adodo tonbe la. Depi avanyè Adodo tou atè, li pa janm leve non. Tonbe menm madan Adodo? Adodo pa leve non. Li pa manje, li pa leve. Enben si Adodo rive nan nivo pou l ap tonbe, se ke feblès ki pou fè l sa. Non oh, Adodo pa ka gen feblès. Paske lè l pral travay, m toujou tchèske m fè manje pou li. E Adodo se yon moun ki tèlman renmen manje, li pa pral bourike pou leta epi pou vant li pa plen. Bon, antouka madam Adodo, men sa w fè. W ap prepare yon ti ji fèy pou li, oubyen yon ti ji kawòt. Apre sa w fè yon bon bouyon fèy pou li ankò. Ok, apre Bondye nan syèl la m konnen se doktè li pa vle al wè doktè, tout sa m di l, m di l li pa vle. Li pa anndan an? Ou ka antre, li la wi, kouche anba a wi. Ok. Adodo? Adodo? Sa konpres sou tèt. Twa kòl cho. Feblès pa konn bay lafyèv non. Adoudou. Kot se kowona mesye a ta vin ye la mezanmi? Adoudou. Madan Doudou? Wi. M ale, m pa rete. Oh, bon fèk vini w ale? Wi, m pa rete. Oh. Jan m di w la. Kòman w wè l la menm? Li pa gen anyen non, m wè l ap dòmi. Kite l fon ti repoze l non. Bon, li parèt la ou gentan ale? M ale. Sa m t ap di l la pa twò enpòtan. M a di l nenpòt lè. Ouvè bouch ou non Adodo pou bwè ti soup la Adodo pou wè si w a leve demen maten pou al fè travay moun yo. Lage kò. Kiyès sa? Bòs Masèl wi. N a antre? Antre non bòs Masèl, bòs Masèl. Wi. Vin non bòs Masèl. Ou menm bòs Masèl. Pou mari m tonbe la bòs Masèl pou vire kite m a mari m atè a la ou pa Kòman? Ayisyen pou ta ye bòs Masèl. Kòman? Wè menm yon kadejak fò m ta fè sou nonm la, se pa sèl ayisyen pou m ta ye. Ou pa menm konn sa mesye a te genyen. Sa k pou di w se pa tansyon l te genyen. Talè m leve la w tande l kokobe. Ou janbe tèt li pou kouri pou ale bòs Kijan m janbe tèt li a? M pase sou li. Kijan m janbe tèt li a? Bon nou lege nou menm pèp ayisyen sa. Sa ayisyen fò. Oh! Hein? Pa fè m, Pou jan m ye la avè w bòs Masèl pou mari m tonbe, ou vire dèyè w kite m avè l e ou konnen nou de ak la. W ap di m pou jan w ye a misye. Pou mwen m konnen se moun legliz w ap chèche vin ede m priye avèk mesye a. Ou leve w kouri kite m, ou janbe tèt mesye w al kou ale. Moun legliz yo te konnen m la pou m al rele yo a. Ou gen rezon bòs Masèl. Kòm kijan m gen rezon m lan? Oh! Oh! Bòs Masèl! Yo ta di m e ou k ta fè m istwa sa m t ap sèmante 7 fwa 77 fwa m t ap di non. Kijan w t ap di non an? Non se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Nèg la tonbe, talè w al leve l la w tande l kokobe. W tande l ap grate zoukoutap, zoukoutap. Mèsi anpil bòs Masèl. E, m ka fè yon ti chita? Ou ka chita wi bòs Masèl. Bon, m sezi. Ani fè kouche tankou yon mò. Men ou k ap touye bòs Masèl. Ou gentan vin nan mesye a tankou yon mò. Fè jajou, pa di m sa k pase avan yè la, ou pa kite anyen mwen. Enben e soup wi m fè bòs Masèl, si w ap bwè soup. Soup? Mwen pa malad. Mari w ki malad. Bay mari w soup. Malad pa gen lajan. Kòman pa gen lajan? Mwen e tout bagay mwen, li kouche la, e tout nanm mwen kale la. Tout nanm ou kale, bon la. Tande. Ee. Oh, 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 m t ap tann pou m geri. Cheri! Woy! Cheri, pa fè m. Ou te vle m geri? Kite m geri.